Li di gouvènman pa l lan anonse ak peyi a nouvo mezi ke Konsèy Nasyonal Sekirite a pran lendi 9 oktòb 2023 atravè bank yo genyen, yo pral aktive yon fon pou yo ka finanse yon gwo pwogram pou yo ka mekanize agrikilti yo a, pou yo ka redwi kontra ak travayè imigran ki san dokiman yo, epi y ap ranfòse militè yo genyen sou fwontyè a pou yo ka fè aksè a pi difisil pou bandi ki ap kouri pou fòs miltinasyonal la. Y ap toujou kite fwontyè pasaj migratwa yo fèmen de manyè endefini, sa vle di yo pa konn kilè y ap ouvè fwontyè yo pou moun an k ap sot nan teritwa ayisyen an e p ap ka antre sou bò pa yo a. Epi yo ap sispann de manyè endefini remèt viza avèk sitwayen ayisyen. Sa vle di Ayisyen p ap ka al fè demand viza nan anbasad Repiblik Dominikèn yo, yo p ap ba yo. Epi yo di tou yo ap entèdi ekspòtasyon pwodui elektrik tankou siman, fè e lòt materyèl de konstriksyon pou yo ka evite nou konstwi bagay ki ka mete an danje medio ambiente pa yo a. Epi tou, yo ap ouvè kèk branch nan komès lan yo genyen nan fwontyè a de manyè pwovizwa avèk anpil mezi strik epi kontwòl militè. Epi y ap mande rejis biyometrik sou tout fwontyè yo genyen ak Ayiti a, tankou Elias Pin, Pedernales epi lòt yo ankò. Pou yo ka fasilite komès an pwodui esansyèl dominiken yo, kòm manje epi medikaman. Li di gouvènman an pran mezi sa yo se akoz li di fwontyè a p ap ka menm jan ankò. Epi mezi sa yo ap kòmanse aplike mekredi 11 oktòb la nan 8 è nan maten.